Misye sou mawon, misye. Misye sou mawon. Lwa vote de Viana. Sa k ap pase w la, cheri? Lwa nou vote. Yeah, Lèt Konsyans. Fame Studio. Blaze One Vètè. Magic Touch. Yeah, toujou a laparèy. Ak tout respè m, tout onè m ekri n yon lèt ke m potko vle pibliye. Lan non tout Ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye. Obligasyon mwen konsène paske m pa t vle pou n bliye evazyon pèp sa, se nou k lakoz richès tè sa fin piye. Nou rezime tout sa k eksplike povrete, tout sa k vle di san fyète, peyi m se kote pòvrete. Nou wè depi kote espwa l majinalize, Aristide, prèt katolik ki rezon ki te fòse. Salut madame. Eskize m, kòm m wè nou chita anndan plas la la, m pa konn si nou te ka ba m yon non, si m ta gen yon èd nou, m panse sa te ka fè pi mye. Chwa nou an non, nou bezwen gason. Bon, mwen bon, sa fè m pa bezwen gason. Nou bezwen gason. E menm si n ta bezwen gason, nou pa t ap bezwen nèg tankou w. Ou wè nou an koup, ou wè m tou akonpanye. Kòman koup la cheri? Kisa? Ou pa konprann? Fè m sezi medam. M pa t panse sa non. Gade kaka mesye. Mesye tout de medam chita la pou te ede m ale mesye. Men kisa n pran la mesye? Mesye gade nan kisa nou pa ka jwenn yon fanm pou n pale mesye. Djay. Sa n ofri l se 9 milimèt sa. Ki kaka sa mesye? Men kaka men de fanm. Kisa ti Jo fè nou la mesye? Misye son imoral menn. Kounya tout sa k tap pase nan fè nwa, kounya l vin mete yo sou plas piblik, de fi, de gason. Gad yon kaka mesye. Sa di misye annik lage yon dekrè epi pou yo tou pwofite fè tout sa yo te gen pou fè mesye. Aa, tout bagay vin alanvè nan mond sa mesye. Kaka mesye. M pa ka janti, etank jèn, m pote tout fado Jovenel lè w bay pèp manti e kòmsi w te krache sou drapo. M pa ekri w pou kouran, kòm blakawout nou pap fini. M bezwen konn jan w santi w, lè w wè kochon k ap manje Vladi. Kot misye? Apa misye pa mete m chita la men li pa janm vini. Sa k ap fèt? Enben Jovenel, m ap tann repons ou. Kolòn! Oh! Dat m ap tann ou la. Frè m, kouzen m. Byen la, freo. Dat m ap tann ou la. Yo, sa gen frè? Chita la menn depi talè a m ap tann ou menn ou pa janm vini. Sa k pase papa? Ah, ou lage menn, si m pa t pran ti randevou sa avè w la, m pa t ap wè w non menn. Sa w tande papa? M ta pral lakay ou monchè. Ey, pandan n ap pale konsa menn, gon bagay ki tèlman domine m la menn. Ay la. Esplike m mwen, patnè m. Ou konn, pre pre, Ti Jo, depi apre dekrè la genlè peyi a tou deraye nèt menn. Pandan m ap vin la a menn, pandan m ap vin anba a la baz, m voye je m agoch, m wè de, kòman yo, madoda oubyen besti menn. Pa di vini ou vini, lage l konsa w fini. Y ap bo, pi bagay, mwen m ap swiv m wè yon patnè k vin koze avèk youn nan yo, voye patnè anlè yo pa atrap li menn. Epi tou gen de masisi ankò la menn ki kan, mouche bagay sa ban m kè plen menn. Pou yon nèg gen kè pou e sa l vote bay bay yon pèp mesye. Pèp la nan grangou, pèp la nan ensekirite pou e sa l bay, pou e sa l vote. Pa di m ou etone non menn. Kòman m pa etone a menn? Ou tèlman pap li labib monchè, fò ta etone menn. Sa fè kòman sa? Bib la te di sa menn. Nan dènye tan w ye la wi, Bedjine. Ou bliye? Ah m konnen nan dènye tan menm men pa nan peyi nou tou pov min kot kisa sa pral itil nou la menm. Patnè m wè mwen menm m pap baw manti sa pa deranje m patnè m serye menn dayè m li bib mwen chak jou menn bib la te gentan pale de sa nan dènye tan yo patnè m nap wè tout bagay sa yo menn e kounya ou menm malè avèw kounya ou menm si w pa nan Bondye kounya si w vire do bay Bondye kounya. la, m pa konn sa w ap fè. Mwen menm, konsèy mwen gen mwen menm pou nenpòt ti jèn m pa konnen bagay sa yo atis, se pran ti bib ou patnè m, toujou fè ti lèkti w patnè m, epi toujou priye patnè m, kwè nan Bondye patnè m. Wè, paske mond lan patnè m fin dejenere nan men nou patnè m. Ah, ou fin pale menn. Kolòn, mwen menm. M dakò avèk bib la di sa vre menn, paske nan dènye tan yo, se tout sa yo pral rive. Men e pa nan vye peyi Ayiti pou sa ta vin rive. Yo, nou nan grangou menn, ensekirite, de tout, e bal, bal akote bal, wouch. Bagay la banm kè plen, m manke vomi lòt bò a wi menn. Sitou medam yo gen fyèl sou yon plas piblik ankò wi. Non, sa rèd wi man. Pa gen san konsyans nan konsa non. Yo, wè, kòm sa gentan deranje w, se paske ou pa janm konn li labib. Yo, m pral li labib Men, kolòn, toujou fè ti lèkti patnè m. Toujou fokis sou sa plis menn, w ap wè kòman bagay yo ye nan bib la nòmalman. Misye yon imoral li ye papa. Yon imoral fini. Sa ka di nou peyi konsa menn. Yo, ah, monchè menn. Salut messieurs. Ay fout, ki kaka! Sa l te la? Mesye vin non. Ey, apa n ale kite m, vini m pale w. Oh oh, gad sa ti mesye yo fè m mesye. Apa tout nèt leve ale kite m. Antouka m ap di yon gran mèsi avèk Prepre paske sa n te konn fè an kachèt kounye a nou ka fè l sou plas piblik. Mesye, antouka, si m te ka jwenn yon moun ki te ka fè m kontre avèk Jojo, m t ap souse tèt djòl li byen souse. M vle fini lèt sa, lidè k pè verite, olye n chanje n pito pini nèg sa. Nou koz pitit tè sa, lan mond lan evade, e sa k reziyen l pou rete, tout sa n ofri l se 9 milimèt sa.